Èske m ap gen odasite pou m di nou lè yon gason twonpe yon fanm, se yon bon bagay? Men non, mwen p ap janm di yon bagay konsa. Men pa kont, si sa ta rive fèt, avan menm ou leve pou w al twonpe l ak yon lòt gason, pou kapab egal ego ansanm avè l, ou pa panse pou pran yon ti tan pou w chita ansanm avèk li, pou w kapab konnen egzakteman kote twou vid sa sòti, kisa ki manke anndan relasyon an ki fè l al plumen ak yon lòt fi? Nou pa panse sa? Medam, nou fè sa anpil. Lè gason an leve, l al kouche ak yon lòt fi, nou menm nou leve n al kouche ak yon lòt gason tou. So, poukisa lè gason an leve lè maten l al travay, ou menm tou ou pa al chache yon travay pou fè? E poukisa lè l ap fè anpil bèl efò nan lavi l, ou pa fè sa tou? E lè li achte yon bèl machin, poukisa ou pa moutre l ou ka achte yon bèl machin tou? Lè li achte yon bèl kay, poukisa ou pa moutre l ou ka achte yon bèl kay tou? E poukisa se lè li leve, l al plumen ak yon lòt fi, se lè sa ou moutre l ou ka fè sa tou? E lòt bagay yo menm? E lòt bagay l ap fè yo menm? Kote yo? Sa k pase? Medam, an nou repanse bagay yo tande. Antouka, al swiv mwen sou YouTube, Actrice Marlie. Mwen renmen nou tout. Ede m pataje videyo a tout kote. N ap wè nan yon lòt videyo.